Tout fanatik degoute w. Ou gen foli. Pataje l, pataje l, nou pral resevwa Maestro CG, mesye a ki Ou pa gen moun. Soti dènye mizik sa, pa bliye mesye a m di nou ki nan bif avèk Mastock Chef-d'œuvre lan. Ou renmen. Enben, enben, ok. Ou renmen. Info Rap Nòdwès. Ou renmen. W ap koute radyo Melodi Entè. Ok, ou choke, m ap rive sou ou m ap fè w poze. An vòlè mizik pou fè hit ki bò? Non, non, ou pa ka fè. Madanm ou CG fè l fè hit tripòt. Yeah, I'm the funny man. Boss trap, avè w egri man. Zam nan men w, m pa menm sezi menm. Ou konn sa m renmen an, anpil nèg lavi nèg anba la nan ti kas nan zòrèy. Crazy man. Ou rive fò menm crazy man. Ok maestro sa k ap fèt man, kòman sante a ye man, e sa k ap di, sa k ap fèt, sa k ap bay man. Hein, sa gen la. Maestro, ou anlè wi? Yeah, yeah. Ok. In the building. Yeah, yeah. Bonswa Jay, bonswa oditwa lan, e bonswa gwo kòmandan k nan kay la la. Yes, kòmandan Love B. Love B mèt. E sa se pou lari a lage, se pou lari. Non, intro lòt vèsyon k ap vini an, li k ap fè l. Se mesye a, se mesye sa ki te konn bay vwa e Zonaz. E Zonaz, m panse ke se li menm ki te konn fè l nan baz pwojè an tou. E sa se pou lari a, mizik sa, sa se pou lari a. Bèl bagay. Non, on hit, on hit. Mesye a ki kòmante tou anba live lan, but CG kòman sante a ye man? Tout bagay anfòm so, e n ap fè mizik. Ok, ok. E a vle di sante a anfòm man, e tout bagay nèt. Nèt. Men sa k pase man, mwen w ap gade m, mwen w ap gade m nan zye, zo ap fè dlo. Ou te kontan wè m? Yes, se yon plezi, bro. Se yon plezi. Tout fanatik degoute w. On salue Daniel Richard, mesye a ki anba live lan, but ede m pataje live lan, ti mesye nou. N ap resevwa yon gwo bout tonton maestro, e maestro CG, e dènye mizik sa, kòman l rele, man, e n ap pase dwat avèk mizik sa, e poukisa w chwazi fè mizik sa? So, mizik sa, li rele Enben Ok, epi se yon dezyèm vèsyon. Sa se yon pwomès kanmenm. Se yon dezyèm vèsyon. Se yon pwomès ou fè yon moun. Enben ok. Enben ok tou. Lè w di moun nan ok, se yon bagay ou ka touye moun nan, nenpòt moun ki moun. So, ou pa konnen gen anpil moun k ap ba w love, e pa bon love yo ye. Men egzanp. Ou just, ou sa rive w, sa gen zanmi k ba w fo love? Yeah, ou just aksepte l. Lè yo ba w respè a, men. E pa gen serye vre. Li pa kè mèt. A vle di, ki nèg ki fè w sa la? Ou gen zanmi ki fè w sa? Enben ok. Non, èske ou gen zanmi ki fè sa? Se mande m mande w. Egzanp. Egzanp. But nou pa fè pèsonalite. Nèg dan, nèg don, nèg strong, nèg punch, nèg granm ou ka pran. Men ki sa k pase ou menm, e dosye ou menm avèk Mastock Chef-d'œuvre? Sa k pase nou e ki fè jodi an, m sonje Mastock t ap di e mizik li nan studio, te gen diskisyon, ou kraze laptop kèlkonk machin ki t ap record e album e Exhumation Mastock Chef-d'œuvre lan, e yon vant sinyati ki te fèt sou plas Katedral Pòdepè an, e m pa t jwenn prezans e Maestro CG, se nan studio vwa yo t ap pran vre, m pa jwenn ou nan vant sinyati an, sa k pase menm? But, vin gon bagay, so, misye t al chèche bare yon album. Misye al chache bare yon album. Ki te nan studio m nan, album Sakad la. Oh, album Sakad la nan studio w? Li te nan studio m. Li te nan studio? Sakad te gentan anrejistre 7 mizik. Nan studio pa w? Yeah. Mastock al debare l? Yeah, l al debare l. So, poukisa l jwenn pwojè l yo? Anplis, so, gon pakèt patnè m ki di, CG, si m pa t wè sans ou, anplis ou pa t patnè m, yo t ap fè m ba w. Gen nèg ki gen yon grenn mizik nan men yo pèdi. Poukisa nèg la gen 12 mizik nan men l, li jwenn yo? Li jwenn yo. Sa rèd, sa vle di ou menm se yon konplo. Se yon konplo. Se yon konplo Mastock fè. Men ki aksè Mastock gen nan studio jis pou l ta rive konsève mizik li, pou l elimine lòt mizik? Epi se sa k fè m di w se yon konplo a. Se yon konplo. M konnen. Ay di Mastock nan konplo a men. Pandan m pa menm ladan l. Nou salye Bob Dol, Bob Dol, Bob Dol ki anba live lan. E ede nou pataje live lan Bob Dol, nou salye e Johnny Vildor. So Jay, mizik sa gen Kratos sou li, li gen Morgan. Li gen Morgan. Fè moun yo tande mizik la paske m frete misye anpil bava. Ou frete Mastock anpil? Ah, m frete. Ah, men mezanmi ann tande mizik la, enben ok. Yeah. Info Rap Nòdwès, se Bob Dol ki anba live lan, ede nou pataje l. Rap Lakay 3 è 5 è sou Radio Mélodie Inter avèk Jay Philippe. Envite nou aprè midi an se CG San Pitye, pardon. Maestro. Ou renmen. Ou renmen. Ou renmen. Ou gen foli pou fè hit, w ap mache fè vye mizik. Jay Philippe, Ou pa gen moun k ap blanchi tande w. dosye m non. Tout fanatik degoute w. Ou gen foli pou fè hit, w ap mache fè vye mizik. Ou pa gen moun k ap tande w. Tout fanatik degoute w. Ou renmen. Enben, enben, ok. rive sou ou m ap fè w poze. An vòlè mizik pou fè hit ki bò? Non, non, ou pa ka fè. Madanm mwen CG fè l fè hit tripòt. Yeah, I'm the funny man. Boss trap, about agreement. Zam nan men w, m pa menm sezi menm. Madanm ou rive fò menm crazy man. Crazy man, crazy man. Madanm ou rive fò menm crazy man. Oh bro, dezole, twòp sa menn pral fò vole. Oskòp ap bò jan ye, èvè jan pa byen kanpe. Epi ok si w renmen m, e menm kote si konnen m. Pa nan tripotay e poutan m konnen gen anpil fi al k ap pyafe sou nenmen m. Epi ok si w bon menm, epi ok di l non menm. Vin a twoke lè kratos te double si w pa ka pote l wa trennen l. Bon, se pa nan pou sispann di sa w pa ka. Ebyen ok. Don, se pa nan fawouch, konj bon rap e pa snitch. Sispann fè fatra. Èske Sky Level sou mizik sa? Kratos nan rap se Non, misye pa sou mizik non. Anpil moun tande m, se pa san rezon, koz pawòl mwen bay rejwisans. Ou renmen l? Enben, enben ok. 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 Ou gen foli pou fè hit, w ap mache fè vye mizik, ou pa gen moun k ap tande w, tout fanatik degoute w. Ou renmen l? Enben, enben ok. Ou renmen l? Enben, enben ok. Wèl, fèl, yo di nou pi fò tankou pèl. Rèl, kwèl, nou menm k ap mennen fò ka wèl. Ou renmen pou vibe, ou renmen pou trip, oh, enben ok. Nou fè li pou vibe, nou fè li pou trip, oh, nèg ann poze. Enposib pou bloke menm si w ta vle detounen. Fè trap kreyòl pran souf nan detounen. Pou rive pa degoumen, ji natirèl ou pran nan degoumen. Nou fè nou fann de bès, konnya nou pran de kès, yeah. Enposib pou rann de vès, konnya nou fè l de kès, yeah. Enben ok, ou wè n ap manje moun nou ta ba l Jay Philippe! Pete radote, da ou konn bout moun pa pote to ba l pye, yeah. Men mèt lè a, Nèg dan, nèg ton, nèg strong, nèg punch. Nèg granm, ou ka pran tèt la, deja ou pa nan lojik la vin nèg pa. Madanm ou sou do nan chanm Félix. Pale de studio nou one family. Alkolik teacher ou pa ka feel li. Yo voye m sou ti sol la bay feeling. Mache, chache, ou pot dream ou pa t ap dòmi san soupe. Star snitch, drop shit, ou pe kòman feminin, yo pa fi san soupe. Ou renmen l? Enben, enben ok. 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 Ou gen foli. N ap retann dènye mizik Kratos la ki te anonse pou jodi an. A se Enben ok avèk Maestro CG. Tout fanatik degoute w. Ou renmen l? Enben, enben ok. Ok, ke, ke. Renmen l? M salye Bernice Louis ki anba live lan, ede m pataje l, pataje l, pataje l. Pa ide, m pa sal ide, m fè beat. Yon Jay Philippe pa yon jwèt nan tout peyi du mond. Rap lakay 3 è 5 è. Plante yo a lenvès, se byen ok. Bak aksyon liye nego e sak pasyon vre ou trèt nasyon repiblik ka dire pa gason ou ye. Pase nan yon bò epi m bò leng pa pou chanje remati w epi gòlmen. Sak pat vle admèt nou fè l soumi. Lalès bò kote m fè l souri yes stop nigga crazy m konnen ou fè l soumi nè. M fè l souri yes stop nigga crazy m konnen ou fè l soumi nè. Mantal mwen pap fèt, rekonèt sa w fè, pa bliye n te tankou frè. Se dènye respè, antanke saj, konsidere sa vye frè. Viziblite w nego pap garanti. Nou pa gentleman, nou pa galantri. BRYANT, enbyen ok, Brian sa m deja konfye. Ou pat ka selebrite, mwen fyè de sa, talan m deja konfime. Obsève m ajite, e ba pa ba, ou ka wè e pa. Bob Doll, Johnny Style pa sou mizik sa, ok? Maestro a di l ap fè yon twazyèm vèsyon, m kwè Johnny Style ap sou twazyèm vèsyon, ok? Li gentan fè 4 è avèk 35 minit, enbyen ok, enbyen ok, e nou resevwa Maestro CG. Maestro CG, e kòman ou fè mizik lan? Èske se tout nèg ki nan kont avèk Mastock ou mete sou mizik la osinon ou jis chwazi nèg yo konsa met sou mizik la? But, anpil nan nou jwenn fo love, so mizik lan fèt, tout moun k ap viv ou jwenn yon fo love, ok? Ok. Sa ka rive ou pa fè pèsonalite, enben ok. Enben ok. A mwen renmen tit la nèt. Ebyen, ebyen. Kòman n ap ba ou sipriz? Enben ok. N ap ba ou sipriz? Enben ok. 4 è avèk 36 minit, Maestro CG, e lè n di nou Maestro CG, se pa sèlman rapè mesye a ye, mesye an, e li fè beat. Nan konbyen minit ou ka fè yon beat, Maestro CG? So, in the building. Yon beat rap kreyòl, m pa di trap. Yon beat old school. Oh, nan sa m fò, old school m ye tou. Sa vle di, E konbyen tan ou ka pran, nan konbyen minit la ou ka fè yon beat la? Tou fè enstrimantal, tou pran vwa. Nan konbyen tan ou ka fè sa la? Pa gen tan. Ou pa, non, ou ka gon dire, ou ka gon nonb dè oubyen yon nenpòt, ou ka evalye yon nonb de tan, ou ka fè yon beat. Koko, pandan n ap pale la? Non, gon nonb de tan. Pa gen tan. Pa gen tan. Sa vle di nan yon segonn ou ka fè l? Koko. Ki natirèl pou men nou fè l fann the best. Li gentan fè 4 è avèk 36 minit, se Maestro CG, bon, èske ou avèk Mastock pa gen, nou pa bay lanmen? Menm pou blag. Sa vle di, nou pa gen lanmen, pa gen bonjou, pa gen anyen non. E nan ki kontèks tou Mastock t al kraze albòm Sakad Vatikan an ki nan studio an? So, Sakad se yon bèl atis. Sakad t ap bare mixtape li. Ok, sa vle di misye pa t vle Sakad bare mixtape li an? Yeah, paske nan menm moman yo t ap travay. Yo t ap travay menm moman. Se de pwojè sa yo ki te nan studio. Ok, sa vle di se sa k ba w plis pwoblèm menm ki fè w ralanti sou Mastock? Byen rapid. Ok. Men e pou kounye a, si Mastock ta envite w sou yon mizik la, ou p ap chante a misye? Monchè, misye pa kapab non, papa. Misye pa kapab? Menm pou blag. Ebyen, ok. Renmen. Ok, ok, ok. Yon bif Mastock, Chef d'œuvre, CG Sans Pitié e Lavi Nèg Anba. W ap mache fè vye mizik. Menm wè gon dosye ou repete la, ou repete e mennaj madanm misye, yon bagay konsa, wi, sa k pase? Madanm li sou do nan kay Félix. Ban m di w yon bagay. Kòman di, kòman mo a di? Jay, bagay ou te bon la, so, ritual ou te bon, fè moun yo tande mo a. Mal pase fatalite ou kapise volonte ou a lenvès ebyen ok. Bak aksyon liye nego e sak pase. Ou avan atis sa? Avan atis sa ou ye? Son ye, non, pase nan yon bò epi bò leng, pa pou chanje remati ou, epi gòl men ou kapise volonte ou. Ou gen foli pou fè hit. Nan do Mògàn, nan do Mògàn. Moute toujou. Ok. Sa vle di mwen menm se pou zen m vini la, fò m tande zen an. Yo voye m soti sòl la bay fini. Mache, chèche. Nèg punch, nèg granm ou ka pran trèt la. Sou deja ou pa nan lojik lavi nèg pa. Madanm ou sou do nan chanm Félix. Pale de studio nou one family. Alkolik ti ou pa ka fini. Yo voye m soti sòl la bay fini. Mache, chèche, ou pot jwenn mwen pa t ap dòmi san soupe. Star snitch, drop shit, tanperaman feminin, yo pa fi san soupe. Renmen. Enben, enben, ok. Renmen. Enben, enben, ok. Renmen. Enben, enben, ok. Renmen. Kòmandan Love B e kòmandan Fizi just vin jere bagay yo pou nou paske gen moun la ki ta renmen wè e sitou take ou pran pou CG Sans Pitié a e paske l ap enpòtan kanmenm pou moun yo kòmanse e gade live lan la paske In the building. Wi. Renmen. Ebyen ok. Ebyen ok tou. Men konbyen mizik atis la gen nan karyè l? An palan de CG Sans Pitié, lè w di Maestro CG. In the building? Yeah. M pa ka konte. Yo anpil. Ka di pa gason w ye. Pase nan yon bò epi bò leng pa. Ann pataje, pataje l, pataje l pou nou mezanmi. Sa k pa t vle admèt nou fè l soumi. Alèz bò kote. Ok, mèsi anpil Maestro CG. E èske pwojè sa se yon pwojè e w ap kontinye l jan m sot di talè m anonse yon bagay la. E di moun yo kisa k gen an pèspektiv. Pwojè ap kontinye, se pa yon remix, se yon dezyèm vèsyon. Ok, aye. Vèsyon sou vèsyon. Vèsyon sou vèsyon. So, n ap ba w sipriz, m pa bezwen di yo kiyès k ap sou lòt vèsyon. Ok. Respè, antanke saj, konsidere sa vye frè. Mèsi anpil Maestro CG, e lè w desann anba, m swete w rive anba pou bay Mastock lanmen. But, m panse ke se yon jès ki pral montre w gran kanmenm. Menm pou blag. Si yon moun ta renmen kontakte Maestro a, sou ki nimewo yo ka kontakte w Maestro? So, pou moun kontakte m, w ap di. Nenpòt nimewo, nenpòt nimewo. Kòm m gen sponsor sa, m ka di kò konpayi, Digicel. Yeah. Yeah. 37 93 70 90. So, moun ap rele m. Ok, mèsi anpil. Emisyon ki t ap rele m, Jay. Ebyen, ok. Emisyon gen koute, men ok tou.